Bonjou, bonswa tout moun. Non pa m se Pastè Max Morisol, du Tabernacle Elion. Mwen kontan pou m ansanm avèk ou aswè a ou maten, sa depan de a ki lè w ap gade videyo sa. Mwen fè m akonpanye de Joanne Morceus, ki se yon medsen, ki se prezidant lajenès legliz la. Nou vin pale w de yon sijè k ap fè aktyalite, se kowonaviris. Enben, nou prale nan yon ti tan tou piti pale w de kisa sa ye, e Joanne va di w plis ke sa. Mwen kontan pou m gen Joanne jodi an nan ti emisyon sa a. Bonjou, bonswa pastè. Bonjou, bonswa tout moun. Bonswa Joanne, bonjou. E premyè kesyon mwen vle poze w se ki kote maladi sa a soti? Maladi sa a ki se covid 19, ki vle di Coronavirus Disease 2019, ok, li koze pa yon viris ki se coronavirus, ki fè pati de yon grann fanmi de viris ki koze deja 2 epidemi ke le mond te konnen, ki se le MERS, epi gen le SARS tou, ki te pase an 2003. Donk, viris sa koze anpil maladi, pwoblèm respiratwa lakay moun avèk lakay bèt tou. E kijan osi te kapab di, kijan l manifeste, non sèlman kijan l manifeste, epi apre manifestasyon li, kijan ke l pwopaje tou. Kijan l manifeste? Sentom ki pi frekan yo, ke w jwenn nan 80 pousan dè ka, se tous, moun nan ap touse, yon tous sèch, sètadi ke li pa gen anyen ke ki sòti lè l touse. Answit, moun nan santi l gen lafyèv. Epi le pli souvan, moun nan santi ke kò l fatige anpil. Sa se sentom ki pi frekan yo. Men, pli rarman, ou gen, yon moun ka genyen dyare, moun nan ka genyen kò l k ap fè l mal, moun nan ka gen tèt fè mal, moun nan gen nen l bouche oubyen nen l ap koule dlo, ok. Lè sa a, moun nan panse ke li gen, moun nan ka panse ke li gen covid 19. Men, gen yon sentom ki pi grav, ki ke yo rele disne, sètadi ke moun nan gen yon difikilte respiratwa, moun nan santi souf li kout, li pa ka respire byen, e sentom sa ki pi grav lan, li parèt pi souvan kay moun ki granmoun yo, kay timoun ki pi piti yo, epi tou kay moun tou ki fè de maladi ke yo rele maladi debilitant, tankou tansyon wo, sik wo, epi moun ki genyen pwoblèm nan kè. Kounye a, kijan l pwopaje? Gen anpil moun ki panse ke l pwopaje nan lè, men non, yo poko, vwala, donk jiskaprezan, yo pako verifye pwopagasyon an dan lè, men jiskaprezan se pa goutlèt, sètadi ke yon moun ki genyen viris lan bò kote w, ki ap touse, ki ap etènye, si ou menm ou vale youn nan goutlèt moun nan, oubyen si ou manyen yon bagay ki nan antouraj moun nan, ke moun nan t ap touse nan antouraj li e ke ou manyen yon bagay ki te nan antouraj moun nan, kounye a ou menm ou ramase viris lan, men ou ramase l, se nan men w ou ramase l. E pati ki pi enpòtan nan pwopagasyon an, se transmisyon manipòte an, kote ke se atravè men w, lè w manyen zye w, lè w manyen nen w, lè w manyen bouch ou, ke w ap mennen viris la anndan w. Epi apre yon peryòd denkibasyon de 1 a 14 jou, ou kapab prezante sentom yo ke nou te pale talè a. Si nou konnen orijin viris sa, nou konnen kijan l manifeste, nou konnen kijan l pwopaje, men kounye a, ki prevansyon ke moun k ap gade w la, pèp Tabènak Elion, moun k ap gade w la, ki prevansyon yo kapab fè? Prevansyon ke nou kapab fè, premye bagay lan se rete enfòme, sètadi ke pou nou konnen, pou nou rete konekte avèk entènèt, avèk medya yo, pou nou konnen èske gen ka ke yo detekte nan vil nou, nan peyi nou. Lè sa, sa ap pote nou pran plis prekosyon e evite sètèn zòn. Answit, yon bagay ki trè enpòtan, se kesyon lave men an. Lave men an, li trè enpòtan paske li pèmèt ke ou detwi jèm ki nan men w yo, li pèmèt ke ou retire yo nan men an, ok? Lè sa ou lave men w avèk dlo, avèk savon, e si ou pa gen dlo a savon nan kote ke w ye an, ou kapab toujou mache avèk yon solisyon idwoalkowolik ke nou rele hand sanitizer, ki byen antandi fòk li genyen 62 pousan alkòl ladan l pou pi piti pou l kapab tiye jèm yo. Donk, nou fè sa pandan 20 segond, pandan 20 segond, tan ke w pran pou w lave men w, pou ke jèm yo kapab mouri. Answit, se pa chak 20 segonn. Non, se pa. Jisteman, se dire de tan ke w pran pou lave men w lan ki se 20 segonn. Apre sa, w ap pwoteje tèt ou, w ap pwoteje moun ki bò kote w. Sètadi ke si w vle touse, ou vle etènye, w ap itilize pli koud ou, ok? W ap bouche nen w, w ap bouche twou nen w, w ap bouche bouch ou, pou ke si w touse, si w etènye, pou goutlèt lan pa pwopaje, pa simayen akote nan zòn ou, pou pa mete moun ki bò kote w yo an danje tou. Gon bagay ki trè enpòtan, itilizasyon kach ne an, li pa nesesè sistematikman si w pa prezante sentom yo, ni si w pa gon moun nan antouraj ou ki prezante sentom. Paske gon fason byen espesifik pou itilize kach ne an, si w pa konnen, ou ka mete tèt ou plis an danje avèk jèm yo tou. Ok. Pou nou fini, nou vle di w ke ou menm k ap swiv nou, lè w vin nan sèvis nan Tabènak Elion, ni avan ni aprè, nou genyen preparasyon ki fèt pou lave men w pandan 20 segonn sa a ke Doktè Joanne sot di nou. Avan sèvis lan, lè w vini, gen de ajan ki la k ap ede w nan sans sa a pou lave men w, epi w al swiv sèvis, w al beni, epi aprè tou, ou pa janm konnen, w ap retounen lave men w ankò pou w antre lakay ou. Paske nou pa sèlman fokis sou nanm ou, nou fokis sou vi w, sou sante w tou. Nou renmen w anpil, pa bliye nou se Tabènak Elion, yon maison de prière et de louange. Nou se yon fanmi, n ap tann ou nan tout aktivite nou, e ou enpòtan pou nou, vi ou enpòtan pou nou. Sois béni.